Gen menm demwazèl. E mwen m pa wè w menm. Sa ou konnen nèg la, m pa wè w menm menn, sa k regle menm? M pa sot tcheke w nan baz ou m pa wè w menm. Sa k pase? Depi w tcheke m ou gon pwoblèm? Monchè, anpil pwoblèm. M te tèlman bezwen, m bezwen pou w akonpli yon misyon pou mwen, m bezwen. Sa k gen menm? Di m non, di m non, di m non, sa k cho menm? Mete m sou kou non, sa k gen menm? Monchè, yon ti blòdè m renmen menm. Sa m mache pou li anpil. M renmen l anpil, m pa ba w manti papa. Men l gon ti penmbèch nan men l, ti penmbèch la ap ban m pwoblèm. Manzè atake m anpil avè l. Li rann lavi m enposib ak miche. Mwen menm, desizyon m pran fòk m gen miche nan men. M konnen depi m lage misyon sa nan men w, m konnen w ap jere sa. Men rapid, ban m di w, esplike m byen, èske ti manzè anfòm? Ya ti manzè anfòm. Ou konn kisa m pral fè? Ti manzè anfòm. A wè. Ale mwa sa wè, m pral ba w sèvis monchè. Ou konn sa w pral fè pou mwen? M ap tann, m ap met kontwòl lè manzè ap sòti, epi ou menm pandan w ap sòti, bat pou jis ap pale ansanm avè l. Epi bat pou fè yon ti akolad avè l, epi mwen m ap fè. Gade m ap jere tout bagay. On sèl bagay. Dekri m kijan manzè ye. Yon ti sexy. Yon ti sexy, li wouj. Yon ti sexy, manzè sexy anpil. Li sexy l wè. Ti bagay, wè, ti bagay, ti bagay, ti bagay, wè. Ti bagay flate, ti bagay mwen ati kiri nan, wi, pa gen pwoblèm non. Anben, tèt frèt wi, konn tout bagay wi, ou di m si manzè flak, li wouj. Ah, m pa fatige w, ou di m manzè bèl, manzè anfòm. Aprè misyon an, m ap vin di w tout bagay. E di misyon an, egzakteman misyon an, e di m fè ti manzè, elimine ti manzè yon sans menm, bon, sa di, Sof ke bat jis pou w ka jwenn nèg ou a. Wi, jan m di w la pou w bat pou akole avè l pou m fè foto pou m voye bay menaj li a, pou m ka gate Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, tèt frèt cheri. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, tèt frèt, tèt frèt. M pral pran ti byè avè w. Anba la. Konn lavi sa menm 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 menm. M tèlman santi l dwòl pou mwen. Gade yon foto nèg la ban mwen. Li di m l al kot on moun, epi l pa menm fè on pa menm. Kot fanm li l ale. Nan ka sa m pa konn sa pou m fè. M pa wè Christelle pou m ta esplike l anyen. M pa santi m ka fè anyen ak pwoblèm sa yo non. M santi tèt mwen chaje. Menm nan kay sa m santi m pa ka antre ankò. Sa k di a ankò? Ti malpwòpte a menm di m konsa, li nan dèyè m. Akoz de vye salopri sa. Kounye a la, m pa konn si pou m moute, si pou m desann. M pa konn si pou m moute, si pou m desann. Nèg la pou ou, moun nan ap pwomèt ou. Moun nan ap pwomèt ou dèyè l ankò. M pa konn sa pou m fè non, mwen si l nan dèyè m la, genlè m pral andeyò. Poze men. Wi men. Ou pa konn non fè l prizon men. Ah menm mwen menm misye map chèche la m pa ka wèl non men nou pa nan kontwòl misye non. Depi lè avantyè li te sou plas la baz m pa janm wè misye non men m ap rele sou telefòn m pa janm jwenn misye. M pa konn sa k pase misye non. E pa pou dat misye ban nou randevou pou nou nan baz misye ban mwen m pa janm wèl non. Misye rele misye m bal kòl m bal ap m rele sou whatsapp m rele misye bon m pa tande misye menm m pa konn kote misye ye sa nap fè menm nou ta dwe al lakay li pou n al wè l ou pa konn kay misye. Ah mwen m bezwen li bay la map oblije chèche misye. Ebyen menm fòk nou t al kay misye pou nou wè si nou jwenn misye menm. An isi pa isi rete menm. Ann fè isi menm. Sa chérie, sa kap fèt? Anfòm Ou anfòm mon amour? Kòman w ye menm? Mwen la chérie, ou konnen m ap travay mon amour. Bon, se zanmi m kouzen m li se. Bonswa. M anfòm wi ou menm? Ok, non pa m se Zendy. Ok kòkòt. Sa se ti grenn pa m nan papa. Degaje w, ou konnen sa se ti mennaj mwen an, sa se Chrisou ki fè m jwenn ti grenn sa yo papa. Mennaj Chrisou a ki fè m jwenn li avantyè yè. E vre? Yeah, sa se bèl ti kreyati mwen an baz. Ah bon? Branche w, branche w, pale ak Krizo, bat pou nou jwenn Krizo menn pou Krizo mete w aplon. Bon, m te ka wè Krizo tou wi frè. N ap wè l monchè, just n ap eseye rele l oubyen nou pral lakay li menn. Bon, m rele l ba li menn. Sa se on pwoblèm menn. Mesye rele misye lakay li. Se lakay li pou n ale menn. Se de 8 minit la n ap fè devan pòt lakay li pou n jwenn li. Kote w pral la, mon ami? Ah, men yon bagay m pral chèche pou mwen an la. Kounye a m vini, m pa rete. Ah, dakò, pa rete. Donk, m pa vle ou pale a ti gason non. Ou konnen m renmen w anpil, pa fè sa non. E ou menm, kote w pral la? M ap rive bò kote yon patnè pa m la ansanm avèk misye ki te ba l mèt yon bagay pou li. Sa fè lontan n ap rele l nou pa ka jwenn li. N ap rive lakay li pou nou wè si n ka jwenn li. Enben oke cheri. Ok, mon amour, pa rete, n ap rive. Dakò, baby. Dakò, cheri. Dakò. Mesi. Nèg sa genlè son mawozo li ye, fòm chanje l. Men l rankontre avèk zanmi l, ki tenten l ap di m nan, fòm chanje l. Fòm chanje l wi. L ap, ki radòt nèg sa ap di m, ap rakonte zanmi l lan la. Lè w nan fanm mawozo e sa k pou rive. Mesye. Fanm madanm mwen gen pwoblèm ansanm avè m la poutèt demwazèl la mesye. Se pou wè jis kote m al kache pou m pale ansanm avè demwazèl la menn. Ey madanm mwen vin jwenn mwen ap pale avè demwazèl la mesye. Kèt. Epi li gon jan li pran li pran m nan kòlèt menn. Lòt demwazèl la pa di anyen, se yon moun ki reflechi anpil wi. Gen de lòt moun menm si m pa nan anyen ansanm avèk yo, fè gwo diskisyon ansanm avè manmzèl wi. Kèt manzè kòmanse fè m apresye l menn. Demwazèl la kòmanse fè m apresye l serye. Fò m rele l wi, an pasan. Ay depi lè bagay la fin pase a m pa pale avè manmzèl la. Kèt! Epi sa k pi dwòl la menn, m sot lakay la, m wè l.